Gon seri de fanm mari w twò kripya. Priyè sa e pou ou l ye. Fanm ki gen mari kou rèd. Fanm ki gen mari ki pa renmen bay lajan. Leve men w fè priyè sa. Di Seyè vide lajan sou mwen. Seyè al chèche lajan nan men tout moun ki gen kè di, spesyalman mari m, fè l vide lajan sou mwen. Leve men w, di Seyè al chèche lajan nan men tout moun ki gen kè di, spesyalman mari m, fè l vide lajan sou mwen. Fè l vide lajan sou mwen. Fè l vide lajan sou mwen. Depi w gen yon mari ki gen kè di, yon mari kou rèd, yon mari kripya, se nèg ki pa bay lajan ditou. Li pa bay lajan. Li pa bay lajan. E l renmen, e l renmen bèl fanm. Bèl fanm merite lajan. Ou pa ka renmen bèl fanm ou pa bay kòb. Ou renmen bèl fanm ou pa bay kòb. Ak kisa fanm nan ap pran swen l? Lè w wè yon fanm bèl nan lari a, ou panse konsa l bèl? Tout fanm ou wè k bèl nan lari a, lajan k fè l bèl. Oh! Oh, gad yon koze!